Selon pwotokòl ki te redije, etablisman an se pou Leta ayisyen, se pou sante piblik. E mwen mande w korije sa tou, afè ke sante piblik pa ka mete ADN nan, sa se negatif. Ok? Sa, korije sa. Trè byen. Jodi a la, nan mwen de 15 jou, nou retounen nan Dàmmari. Se paske nou gen sousi pou popilasyon an, pou n rezoud pwoblèm sante a. M pa p ka kontwole si m ta di ant depi plis de 5 an pwoblèm sa a kòmanse poze jiska jodi a, ki kantite moun ki mouri akoz de swen. E mwen menm, non sèlman m pa wè m kòm direktè depatmantal, kòm medsen ki nan yon kominote pou sove lavi, m p ap ka wè sou administrasyon kote m ye la, sou administrasyon kote minis Sinal k ap kouri moute desann nan tout raje pou pèmèt ke kèlkeswa moun kote w ap viv sou tèritwa nasyonal la pou jwenn swen, epi pou administrasyon m nan anba je m la a kèlke kilomèt pou m ta tolere ke anndan Dàmmari moun ap kontinye mouri akoz de swen. E sa se au péril de notre vie. E tout moun ki konnen, tout moun ki abitye avè nou, konnen ke tout sa pou n fè, pou n retabli lòd nan kèlkeswa enstitisyon de Leta, n ap fè l. E n ka fè l a lamyab, e n ka fè l de fòs paske Leta pa gen pou pè pèsonn. Jounen jodi a, m pa pral pale twòp. M pa pral pale twòp. Minis lan la deplase paske li vrèman santi soufrans moun nan kominote yo e l vle se li an pèsòn pou ki vin rezoud pwoblèm sa. Men konsèy mwen pou nou zòt nan kominote a, li enpòtan pou ke nou fè depasman de swa, pou ke nou aksepte lopital la se pou nou tout ke l ye. Kèlkeswa koulè ou, kèlkeswa mwayen ekonomik ou, kèlkeswa apatenans politik ou, kèlkeswa nan ki fanmi ke w sòti, paske lasante li odsi de tout bagay sa yo. E pa gen okenn rezon pou ke nou ta kontinye divize sou ansanm de pwoblèm ke nou kapab rezoud kòm frè, kòm sè. Si nou gade nan asistans lan la a, si m pa twonpe nou, nou tout ki la a se Ayisyen. Sa vle di kisa? Sa vle di ke pwoblèm ki poze anndan Dàmmari a, se pa etranje, men se de frè ayisyen, se de konpatriyòt ki, pou de rezon ke m pa konnen, ki chwazi destabilize yon enstitisyon pou pèmèt ke popilasyon an soufri. E mwen envite nou, mezanmi, fè anpil sajès. Mwen envite nou aksepte ke lopital sa fò n sove l. E deja, nou gentan genyen 2 chirijyen ki disponib pou travay nan espas la. Nou deja gen, eskize, anviwon 5 medsen rezidan k ap la. E se sa k fè m te vini a youn pou vizite, petèt ki nan sal la la. Nou gen 2 famasyen. Nou gen 2 famasyen ki disponib. Nou gen entran, medikaman. Nou gen mwayen pou ke nou retabli kesyon enèji nan lopital la. Donk, sa ki enpòtan, sa ki enpòtan, mwen mande nou fè silans silvouplè. Ke nou gade kòman ke nou kapab fè depasman an e nan kèlkeswa nivo a pou pèmèt ke lopital la relouvri. Mwen pa ta renmen ke minis lan kite Dàmmari, e kwake nou p ap kite Dàmmari san ke nou pa rezoud pwoblèm nan. E m ap raple nou. M ap raple nou, m ap raple nou ke Leta rete Leta. Leta ap retabli lòd e nou menm kòm reprezantan de Leta, se misyon nou sa, pou nou retabli lòd nan tout enstitisyon pou nou fè l fonksyone. E E mwen trè kwè nan anpil nan nou ki Dam Mari kòm de moun ki vrèman sivilize, kòm de moun ki vrèman renmen Dam Mari. E mwen konnen gen anpil pitit Dam Mari ki vle pou ke soufrans sa a li fini. Men anpil fwa malerezman, anpil fwa malerezman, se analize pwoblèm yo nan tout pwofondè yo. Pa pran pwoblèm yo o nivo sipèfisyèl. E se sa k fè m ap repete fòk nou fè depasman. Depasman de swa pou kisa? Se pou pèmèt ke nou mete tout ògèy de kote, mete tout ego de kote. Epi nou di tèt nou kòm vrè pitit Dam Mari, an nou mete tèt ansanm. An nou youn aksepte, paske nou nan yon espas de dyalòg. An nou aksepte pa gen pwoblèm. Mwen genyen sou bò sa a, m pèdi nan lòt bò a, e sa k enpòtan, se pou espas la retounen. Se sa ki enpòtan. Se sa ki enpòtan. E m ta vrèman konseye nou fè prèv de sajès pou ke jodi a la a, pou ke. Genyen, nou kapab genyen de anpil lide, anpil konplèt. Pou sa m p ap twò long, men m ap toujou di nou fè prèv de sajès e de sivilite k ap pèmèt ke prezans Ekselans lan li pa an ven e li p ap an ven. Paske m di nou sa, Leta ap deside kanmenm avèk ou san nou. Leta ap deside. Mèsi bokou.